So, gen anpil timoun ki retounen back lekòl jodi a, espesyalman Long Island. Si w abite Long Island, timoun yo retounen lekòl jodi a. And anpil nan paran yo fache, yo enkyete paske yo pa ka gen telefòn sou yo kounye a. Gen yon nouvo lwa ki enpeche timoun pou sèvi avèk telefòn lè yo andedan lekòl. And mwen dakò avèk lwa sa paske anpil nan timoun yo pa vle aprann. And yo gen yon pakèt, they have social anxiety. Yo pa sosyal, yo pa konekte avèk lòt timoun parèy yo paske yo tèlman nan yon telefòn. So lekòl la vle pou timoun yo reyèlman fokis sou academic profile yo and fè yon connection pandan yo lekòl. Pale avèk lòt timoun parèy yo, fè zanmi, fè blag, fè aktivite. Paske telefòn nan takes away a lot of that. M konnen ke nou enkyete, but si w enkyete, si w bezwen kontakte timoun yo, call the school, rele lekòl la, and I need to speak to my child. Oswa, ba yo a beeper. M al achte yon beeper bay Dylan. Yeah, right. Si w gen emergency, rele lekòl la, oswa ale lekòl la. And di timoun yo, lè yo lage lekòl, make sure ke yo mete telefòn nan on, paske m gentan wè pwoblèm nan. Anpil nan timoun yo pral bliye mete telefòn nan on, kounye a lè paran ap chache yo, yo p ap ka jwenn timoun sa yo. Make sure you tell them, put the phone on. Put your phone on when you get out of school. Mete telefòn nou on lè w lage lekòl. Period. But, sa nou panse?